Aprè pandan w ap dòmi an, ou di konsa, ou konn wè, w ap sote nan dòmi. E pa sèl sote, lè m ap antre nan zòn bò lakay la, m wè po m mèt te byen bèl, m wè yon pakèt bann chit. E pa se bout, e kòmsi gwo bouton. Epi, ou wè kòman cheve m kout? M konn wè cheve m bat sou tout vant mwen wi. Ou konn wè w nan kafou? M wè tout bagay nèt. Zòn nan pa bon menm. Sa vle di, Yo di m konsa, gen anpil moun ki di m konsa. Madan Jewòm, ti chin. Kounya la, se solisyon. Madan Jewòm? Enhen, avèk ti chin. Kounya se solisyon m vin dèyè nan men w. Paske m konnen se yon grandon ye, ou gen ti bagay ou konnen. Kounya la, fò ta ban m yon bagay pou m annik, pou m annik parèt, pou m annik kenbe yo menm. Yo tou madan Jewòm avèk ti chin nan lougawou. M gentan, m konnen yo menm menm. Ou konnen yo nan lougawou? E yo menm menm. Kisa k pwouve w ke yo se lougawou? Kòman m. Akize moun tèt pèpè, fò pa akize moun pou di moun lougawou tèt pèpè. Ou konprann sa? E aki. Sa pa bon. Pa akize moun pou di moun lougawou. E akize m akize l? M bon, wè, wè. E, madan Jewòm tèlman lougawou, lè m rive anlè a, m gon mòd li di, Tèt Pepe, vin al pran 2 galon dlo m mwen. Ou menm ou se timoun. Lè m tande, tande, lè m di m pa prale, li di, ebyen, pita n a kwaze. Anben, poukisa l di m pita n a kwaze a? Nou pa ka tou kwaze la? Sa w vle fè avèk. Bon, kisa w vle fè menm? Ou pa ka gade sa konsa. M ap kenbe l, m ap kenbe l. Ou bezwen kenbe madan Jewòm? E pou m kenbe l menm, ni li menm ni ti chin. M bezwen yon remèd. M te gen yon remèd deja wi. Men m pa t twò kwè ladan l, m pa t gentan kenbe l. On zoranj si avèk on wòch dife. Men, remèd sa genlè pa bon. Pase si l te bon. Zoranj si avèk dife wi l pa bon. Bon meyè remèd ou genyen an. Ou wè m te konn remèd la? E meyè remèd wi, zoranj si an, kòman ou konnen li? Ti magrit! Ti magrit! Non! Ti magrit! Fò l met lougawou a nan wòl li. Wè! Wè! Ou wè, wè, m konn pè Masèl pa konn remèd bay pou bagay sa yo. Ou mèt ban m yon remèd wi pè Masèl. Ou prale nan kafou a. Yon jou madi. W ap pran 7 ti wòch. W ap pran 7 ti pay kann. Ou prale nan mache a w ap fè yo vann ou 3 douvanjou. 3, yon pake sa m pèdi pa chache. Epi tou prale nan simityè, nan gran simityè, w ap pran 7 ti grenn wòch. Kounya la, w ap achte yo nan madi, w ap fè devosyon an nan jedi. Non, dènye vandredi nan mwa. Nan dènye vandredi nan mwa, ou pral nan mache a. Lè w fin achte yo, kounya la ou pral nan mache vyann nan, w chache yon ti zago. Lè w di dènye vandredi nan mwa, kilè k dènye? Dènye vandredi nan mwa. Dènye vandredi nan mwa. Sa vle di tout jou yo mete pou le mes kontwole. Si samdi, si samdi. Fò m ta yon pwofesè ki pou ta di m ni premye oubyen dènye? Dènye jou nan mwa. Dènye jou nan mwa. Premye a se 1. Dènye a e 2. Dènye vandredi nan mwa, sa vle di nan mwa. Tankou nan mwad me a, nou nan mwad jen, pa vre? Dimanch, dimanch 30, pa vre? Ay di, dimanch dènye jou nan mwa. Ou ka fè l demen vandredi an wi. Demen vandredi. Sa vle di, jan m wè madan Jewòm la, pou m kenbe madan Jewòm gen tout bagay sa yo ladan, men Masèl. Madan Jewòm se la ye. Nou pa t konn si l lougawou non. Kounye la ou menm sa w ap fè. Bon toutan m ap pede di m ap pase bò nan zòn nan la m pa pè. Lè m di m pa pè a, m pa pè m pè non. Se m ap bezwen kenbe l. E pa pè m pè non. Nou konnen w pa pè. Nou konnen w pa pè. Mwen menm m pa pè anyen menm. Nou konnen w pa pè. Sa n ba ou a se kle li. Sa wè Masèl di w yo, mwen menm mwen di w al nan simityè a pran 7 ti grenn wòch, chache yon ti zago bèf, epi tou fon pafim, lè w fin fè pafim nan, pafime tout anndan kay la, tout deyò, epi tou lè w fini nan demen maten pa di moun bonjou, annik fin benyen met rad sou ou kouche. Kouche fèmen pòt ou. Madan Jan w ap tèlman pale, w ap tèlman pale, w ap wè si se li l ap fè zen nan zòn nan. Epi tou jan w wè l ap konpoze, m pa janm panse si e lougawou l ye non. Men pito, ale fè sa. Men li m tou pral Masèl. M wè ti magrit. Li pa nan bay yo. M pa pè m pè non lè m di sa. Pa pè m pè non. Mwen pede pale, pa pè m pè non menm. Ale fè bagay yo, ale. Lè w pale konsa. Apre sa. M ale, pè Masèl. Wi. Kòm yo di lè w sot deyò, w pa fò pa gad dèyè. Non pa di m w ale. Lè m di w, ok, m travèse, m pa di w ale non. Ok! Kontakte madan Jewòm pou l mete madan Jewòm sou kou. Paske 7 liy k ap soti jounen jedi a la kote nou pral fè devosyon pou nou reyini, pou nou rasanble tout lougawou nan zòn nan. Mwen menm antanke bouwo, pou n fè travay la mache. Si m pa gagari. trak pete pou l mete l atè an pandan yon semèn. Men misye gen yon lè nan kò l. Madan Jewòm gen rezon ap tagè l konsa wi. Tout m di madan Jewòm fòk li pa jere katye l la. A pa mwen menm la, mwen menm avè w la nan pou m ret. Serye madan Jewòm nan bagay sa. Madan Jewòm wi. Li devwale madan Jewòm, li devwale nou tou wi. Sekrè nou pa gen dwa devwale non ti Magrit. Jamè, pa gen moun ki ka wè nou. Pou li menm li panse sa m ba li a bon la wi. Se madan Jewòm ki bay lege, ki fè nou pale la. Okipe l, n ap fè l poze l la. N ap fè l poze l. Sa l di avè m, ou te fè m pa pè tou. Ou te fè m pa pè. Non, mwen di madan Jewòm pa gen dwa fè sa nan zòn nan. Fòk nou fè l wè, wè, gad je ti Magrit pou wè. Oh, m pa ka gade? Wè. Ou gen pwoblèm a je m pou sa? Ey, ti Salitus! Maji? Non, ti Magrit. Yon pwoblèm li genyen. Kòman si son maji a? Bon, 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 m nan zòn nan nan men nou. Men, pou m, pou mwen. Pa okipe w. Mwen pa pè anyen. Pa okipe w. N ap fè w jwenn solisyon an, tande. W ap jwenn solisyon an semèn nan la. Gade pè Masèl. Mwen mwen onèt.